Ok, byenveni nan kou Doktrin Enpav e Lavi Jezi ankò. Sa se leson 5, senkyèm leson. E n ap fè yon ti rezime de sa nou deja pase, epi nou pral avanse ansanm. Pi gwo objektif nan etid sa a, nan nenpòt etid doktrin w ap fè, objektif ki fondamantal la, se pou nou konnen Bondye. Pou nou konnen Bondye. Nan semèn pase yo, m te ba ou twa vèsè yo, m swete ke tout moun genyen yo nan kè ou. Depi kounye a, nou pral kòmanse resevwa devwa chak semèn. Sa vle di ou ap gen yon fèy devwa, epi lòt semèn ou ap retounen fèy la bay Mèt Job pou l kapab resevwa l, e nou pral wè ke ou te patisipe nan etid la, epi bay yon rannman nan etid. Pi gwo objektif se konnen Bondye, epi lè nou etidye Bib la, sa ede nou konnen Bondye. Kounye a, jodi a, nou gen yon nouvo vèsè pou nou mete nan lis pou memorize. Vèsè sa yo se 2 Timote, chapit 3, vèsè 16 a 17. Li di nou, tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye a yo soti. Y ap sèvi pou montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre yo kijan pou yo viv byen devan Bondye. Konsa, yon moun k ap sèvi Bondye, li tou pare, li gen tout sa li bezwen pou l fè tout sa ki byen. Ok, nou pral kenbe vèsè sa yo pou 2 semèn. E chak jou, si ou repase yo, pou mwen menm, lè m etidye, lè m eseye memorize vèsè yo, mwen pran 7 jou, mwen pran yon semèn pou m kenbe vèsè a nan tèt mwen. Tankou jodi a, mwen t ap ale kay mwen e pran vèsè sa e m repase l sèt fwa jodi a. Demen, m ap repase l sèt fwa ankò. Epi pou 7 jou konsa, mwen toujou repase l pou 7 jou, pou sèt fwa. 7 jou pou sèt fwa, e lè sa a m wè, m pa bezwen gade ankò nan tèks, men m ka resite l nan kè mwen. E se konsa, Bondye ban nou lòd, li ban nou kòmandman pou nou fè meditasyon sou pawòl li. Ok, si ou gade yon bèf pandan l manje, ou konnen lè bèf manje, li ranmase anpil zèb, li manje l, epi li vale l. Li desann antre nan yon lestomak. Men, jan Bondye te fè bèf yo, li gen plizyè estonmak, epi manje a, li parèt ankò, li retounen nan bouch li. Epi li remòde, mòde, li brase dan li, epi li revale manje ankò. Se konsa nou dwe fè travay nou sou Bib la, paske Bib la fon e li gen anpil, anpil verite ladan. E sèlman li l yon fwa, nou pa ka konprann anpil bagay ladan. Men lè nou repase, nou repase vèsè yo nan tèt nou, nan panse nou, li desann soti nan tèt e li kòmanse antre nan kè nou. Se sa ki rele meditasyon nan Bib la. Ok, 2 Timote chapit 3 vèsè 16 a 17. Se vèsè sa yo pou memorize pou lòt semèn. Dènye klas, nou te pale de plizyè sijè. Nou te pale de Jezi te viv nan pouvwa Sentespri, pa nan divinite pa l. E nou pale de kòman Jezi te kite moun adore l. Ok, sa vle di li pa t gen pwoblèm moun adore l, moun bese devan li, yo di glwa pou ou Jezi, yo adore l paske Jezi se Bondye. Epi nou pale de kiyès ki Sentespri. On ti bagay m ap mansyone la, paske m pa t pale semèn pase, kèk kesyon moun konn genyen de sijè Sentespri se, èske Sentespri se yon fòs, yon dife oswa yon pijon sèlman? E lè m pale, m panse ou deja rekonèt sa, lè m pale de Sentespri, mwen toujou pale de li tankou yon moun, paske se Bib la ki montre nou li gen tout kapasite moun, e pa sèlman yon moun, men li gen tout kapasite avèk karakteristik Bondye. M pa pale tout sa yo nan leson sa, paske m gen yon videyo sou channel YouTube Cornerstone Haiti. Si ou poko konn sa, tout videyo, tout etid sa yo, m toujou mete yo nan channel YouTube la. Sa vle di ou ka retounen pase yo ankò pou kontinye etidye e sonje tout sa ki te pase. Men nan videyo sa li rele 05 Sentespri, Senyè a e Donè Lavi a. La mwen bay anpil tèks nan Bib la ki esplike nou kiyès ki Sentespri. Li pa t yon fòs oswa dife, li se Bondye ki soti nan Papa a ak Pitit la. Nou adore l e nou glorifye Sentespri ansanm ak Papa a e Pitit la, paske yo se yon sèl. Yo se yon sèl. Gade videyo sa a okòmansman rive jiska 34 minit. Apre sa, nou gen kèk kesyon moun kòmanse mande sou videyo a. Ou ka gade tout si ou te bezwen. Men premye 34 minit la, ou pral dekouvri etid sou Sentespri a. Epi, yon dènye vèsè m t ap ajoute sou Sentespri, paske li tonbe nan tèks nou te dwe li pou semèn sa. Nou te dwe li nan Mak, chapit 3, vèsè 28 a 30. La, Jezi leve Sentespri vrèman wo nan kiyès li ye, e li di moun yo, se Jezi ki di sa, moun ki va pale mal sou Sentespri a, moun sa a p ap janm jwenn padon. Jezi te pale konsa paske yo t ap di li gen yon move lespri sou li. Ok, se konsa Jezi pale de Sentespri, si ou pale l mal, ou p ap jwenn padon. E se paske Jezi rekonèt kiyès Sentespri a ye, e li bay li anpil, anpil glwa, anpil otorite nan lavi li. E dènye sijè nou te pale semèn pase, nou te kouvri kijan ou fèt yon dezyèm fwa. Ok, si ou manke prezan semèn pase, ou dwe retounen nan videyo leson 4 nan etid la. Epi devwa ou te sipoze li nan tèks Bib la, nan levanjil yo. Devwa te nan Matye chapit 4, epi chapit 12, Mak chapit premye rive 3, rive chapit 3, Lik chapit 5 a 6, epi Jan chapit 4 rive nan chapit 5. Ok, jodi a nou gen anpil nouvo sijè ki soti nan tout tèks sa yo. Nou gen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sijè. M ap eseye pou m pa pale twò long nan chak, pou nou ka kenbe etid la fini avèk 1 è de tan. Sijè yo se mesaj Jezi se pou l envite moun nan wayòm nan. Dezyèm sijè, Jezi preche e li geri moun ansanm. Jezi te toujou fè tan pou l priye pou kont li ak Papa l. Jezi vle kè sansib, li pa bezwen sakrifis bèt yo. Lòt sijè, Jezi toujou ap chache moun ak lafwa. L ap chache moun ki gen lafwa. Jezi gen pouvwa pou padone peche. Epi, yon dènye kesyon, pou kiyès Jezi te vin sove? Ok, sa se ti rezime de leson 5 jodi a. Ann nou bese tèt nou ansanm pou mande Sentespri vini anseye nou tout sa Jezi te di disip li yo pandan l te sou latè. Senyè Jezi, nou mande prezans ou nan mitan nou. Nou di w mèsi pou chak moun ki sanble la, chak moun ki gen dezi pou konprann Bib la nan yon lòt fason, nan yon lòt nivo. Ni mwen menm, Senyè, m pa ka di mwen konnen, paske Bib la twò gran pou nou, men se ou menm, Senyè, ki gran mèt la, se ou menm ki pi gwo pwofesè, e nou bezwen ou. Nou bezwen prezans ou, nou bezwen sajès ou la. Mande ou, ede nou, Senyè, pou pou gen yon fokis la sou tèks Bib la, pou nou pa enkyete nou de lòt sijè lavi kounye a, men nou kenbe lè sa apa pou nou fikse atansyon sou ou Jezi, pou ou kapab pale avèk nou nan kè nou, epi fè verite sa rive yon libète pou nou. O non de Jezi. Amen. Amen. Ok, premye sijè a, mesaj Jezi se pou l envite moun nan wayòm nan. Nan Matye 4, vèsè 17, depi lè sa a, Jezi kòmanse ap mache bay mesaj li a. Li t ap di, Tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki Wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men li. Èske nou sonje ak kiyès mesaj sa a sanble? Li sanble anpil avèk mesaj Jan Batis te bay. Si w sonje sa, li t ap di menm bagay. Tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki Wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men li. Ok, yon lòt fraz ou ka di nan plas sa, pou kreyòl, ou ka di, Wayòm Bondye a la. Sa vle di Jezi parèt e li fè wayòm Bondye a parèt nan mitan nou. Èske nan lavi nou, n ap envite moun oswa n ap separe ak moun? Paske nou menm, nou bezwen swiv Jezi, e si Jezi fè l yon jan, nou dwe fè l menm jan tou. Nou wè nan tèks sa, depi Jezi parèt, li prezante levanjil la, li di, repanti, tounen jwenn Bondye a, epi ou kapab mache avè m nan wayòm de Dye. E anpil fwa, m panse kretyen yo, nou plis renmen separe tèt nou, pou nou separe nou nan kilti, pou nou separe nou nan vwazinaj la, pou nou pa melanje avèk moun ki fè mal yo. Men se pa konsa Jezi te mennen lavi li. Li te tou nan mitan nenpòt moun, menm si yo te plen peche oubyen menm si yo t ap viv prèske nan tanp la. N ap wè lòt vèsè sa yo pi devan. Men kesyon nou ka poze kè nou, èske lè nou prezante verite Bondye avèk moun, èske nou envite yo pou vin jwenn Bondye tou? Oubyen èske n ap plis pale tankou nou bezwen separe avèk yo? Mwen menm, mwen konnen kèk fwa moun konn pale ak anpil lògèy, yo ka di, mwen gen verite Bondye, ou menm ou pa genyen l, kounye a, fòk nou separe. E se pa konsa Jezi fè l. Jezi toujou envite l, epi li kite chwa nan men moun. Èske yo vle swiv li, oubyen èske yo menm yo vle kite l dèyè? E souvan, nou pral wè pi devan tou, gen anpil moun ki vle swiv li, men akoz de sa l te anseye, anpil moun vire do bay Jezi pou yo ale kite l. Pou nou menm, nan pyè angilè, nan moun ki swiv Jezi, ann nou toujou bay levanjil avèk yon envitasyon nan nenpòt sikonstans ou ye, nan nenpòt eta ou ye avèk peche oubyen relasyon ak Bondye, vin jwenn li, vin avèk nou, vin antre legliz, vin patisipe nan reyinyon. Ann nou fè lavi ansanm pou ou kapab wè kiyès ki Jezi anndan mwen. Se konsa nou dwe fè levanjil la. Lòt sijè a, Jezi preche e li geri moun ansanm nan Matye chapit 4 vèsè 23. Depi lè sa a, Jezi kòmanse ap mache bay mesaj li a. Li t ap di, Tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki Wa nan syèl la ap vin pran pouvwa nan men li. Anpil moun kòmanse swiv li paske yo ka jwenn mirak nan men li. Pi devan, genlè mwen li, m te fè kopi yon lòt vèsè la. M te li menm bagay ankò. Matye 4, vèsè 23, li sipoze ye. Men m te li ankò Matye 4, vèsè 17. M ap jwenn li touswit la, Matye 4, vèsè 23. Li di, Jezi t ap mache toupatou nan peyi Galile a. Li t ap montre moun yo anpil bagay nan sinagòg yo. Li t ap anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa a. Li t ap geri tout kalite maladi ak tout kalite enfimite pèp la te ka genyen. Ok, akoz de mirak Jezi fè, li kòmanse gen anpil moun swiv li, paske yo ta renmen jwenn yon mirak nan lavi li. E menm jan m sot di, pi devan, moun yo pral vire do bay li. Si ou sonje nan tèks la pi devan, Jezi sou lakwa, e prèske tout disip li yo ale kite li. Pa gen youn ki rete la, se sèlman manman Jezi avèk Jan, apot Jan, ki ekri liv la. Men prèske tout moun kite l ale paske li menm li te mouri. Yo pa t konnen pouki li te bezwen mouri. Lè nou menm, lè nou preche chak dimanch oswa nenpòt kote nou ye, levanjil dwe genyen prezans Bondye disponib pou touche moun. Se pa sèlman doktrin ki kòrèk ki fè nou preche byen, men se yon kè ki renmen moun, ki gen konpasyon sou yo nan move sitiyasyon yo ye, epi lè sa a, Sentespri pral dirije nou nan ki fason pou nou priye. Lè nou preche pawòl la, li sipoze ouvèti nanm moun yo pou ba yo aksè fè kominikasyon avèk Bondye. Tankou chak lè m fè etid, m toujou priye avan. M priye avan nou kòmanse apèl la pou kè ou menm kapab ouvri, pou Sentespri kapab prezan nan mitan nou, e pou li ka lage revelasyon pou w ka vin plis konprann e plis viv avèk verite Bondye a. Lè nou preche, nou toujou dwe panse Bondye va parèt nan mitan nou. E sa kapab fèt avèk mirak. Tankou lè nou preche Bib la, mwen konn tande plizyè temwayaj. Menm si moun pa mete men sou yo oubyen yo pa priye egzakteman pou yon maladi, paske yo ap tande pawòl Bondye, yo chita nan plas yo epi yo tou geri, paske se prezans Bondye ki vrèman la. M toujou vle sa e m gen gwo dezi pou nou chak kapab panse li posib avèk lafwa. Dezi nou an dwe pou moun yo jwenn yon eksperyans pèsonèl ak Bondye. Pèsonèl ak Bondye. Tankou lè nou pataje pawòl Bondye, nou pa sipoze fè gwo diskisyon pou nou sèlman poze pozisyon nou epi fè moun konprann wi, se nou ki gen verite. Men lè nou ap prezante pawòl Bondye, levanjil la, nou sipoze gen prezans Bondye nan mitan nou, ki se lanmou, ki se lapè, ki se lajwa, ki se gerizon, ki se tout sa nou bezwen pou yon bon lavi an abondans. Nou wè sa ankò nan Mak chapit premye, vèsè 23 a 27. Lè sa a, yon nonm ki te gen yon move lespri sou li vin antre nan sinagòg la. Li pran rele, Ey, Jezi, moun Nazarèt, kisa nou gen avè w? Ou vin isit la pou detwi nou? Se move lespri k ap pale la. Ou vin isit la pou detwi nou? Mwen konnen byen pwòp ki moun ou ye. Ou se moun Bondye chwazi a. Jezi pale byen fò ak move lespri ki te sou nonm lan, li di li, Pe la, soti sou nonm sa a. Move lespri a souke nonm lan byen souke, li bay yon gwo rèl, epi li soti, li ale. Tout moun yo te sitèlman sezi, youn ap mande lòt, Sa sa ye la a menm? Sa se yon lòt bagay l ap montre nou la. Menm move lespri yo, li pase yo lòd ak otorite, yo obeyi l. Ok, sa se Jezi k ap bay ansèyman nan yon sinagòg. Pandan li anseye moun, gen yon move lespri ki monte sou moun nan. Epi Jezi kanpe ansèyman pou li adrese moun ki genyen move lespri. Epi li tou fè delivrans pou moun nan. E m panse moun te jwenn yon eksperyans pèsonèl avèk Bondye nan moman sa. Imajine ou ale nan legliz yon dimanch, epi ou ap chita sou ban, ou se yon vizitè, ou pa konn mache legliz, men ou tande gen moun ki rele Jezi, e ou panse, petèt m vin legliz yon jou, m ap wè si Bondye delivre m. epi ou tou antre nan asanble a, epi ou chita sou ban, epi ou tande tout mesaj la, men ou wè nan mesaj, nan jan moun chante, pa gen prezans Bondye, men ou menm ou la, kisa ou pral fè? Kòman ou ap wè delivrans ou si moun ki fè adorasyon, si moun ki fè preche levanjil la, p ap fè l avèk prezans Bondye? Ok, li vrèman enpòtan pou nou pa sèlman fè objektif pa nou nan lachè pandan nou fè aktivite legliz la. Men fòk nou panse, nou reflechi de tout moun ki chita la avèk nou. Paske dapre jan Jezi fè l, li toujou konsène tèt li de moun ki devan li. Nan sitiyasyon sa, ki soti nan Mak chapit premye vèsè 23, nou konprann ke move lespri yo konnen kiyès Jezi ye. Depi yo wè se Jezi ki anndan ou menm, tankou si w ap bay, si w ap preche, si w ap pataje pawòl Bondye, depi move lespri wè se Jezi ki anndan ou, yo rekonèt yo pèdi batay la, yo ale. Gen de gwo bagay ki fè move lespri gen aksè pou toumante moun yo. Sa vle di de rezon, an gwo, gen lòt toujou petèt, men de gwo rezon ki fè moun yo pa kapab delivre anba move lespri. Pi gwo a se peche. Si moun ap kontinye fè peche nan lavi yo, yo pa gen rezon pou yo envite Sentespri antre kè yo, e se lè sa a, Satan avèk demon yo kapab gen otorite sou ou. Dezyèm bagay ki fè yon move lespri rete sou ou, se si ou manke padon. Si ou manke padone moun. Tankou, nou kapab parèt devan Bondye, nou di, Bondye, m fè tout peche sa yo, silvouplè padone m. Wi, mwen kwè Jezi, ou te mouri nan plas mwen, ou resisite soti nan lanmò, ou vivan ankò, kounye a mwen resevwa padon sa. Men, si mwen menm, mwen pa padone lòt moun ki akote m sou latè, lè sa a, mwen toujou yon esklav anba vye lavi mwen. Paske Bondye ban nou kòmandman, fòk nou padone moun, si nou menm nou pa padone yo, Bondye ankò, li p ap padone nou. Sa vle di ke nou toujou anba men Satan. Se de pi gwo bagay pou nou fè, pou nou kite peche a, sa vle di repanti, ok, se mesaj Jezi te prezante moun, repanti, vin jwenn Bondye, sa vle di ou kite vye peche a. Dezyèm bagay la, se padone tout moun ki fè ou mal, tout moun nèt. Ou pa gen okenn rezon sou latè pou ou rete fache sou yon moun. Paske Jezi ki pa fè okenn mal, Jezi ki kreye ou, Jezi ki mete ou nan vant manman ou, li menm te vini soufri sou lakwa poutèt peche ou. E pa sèlman poutèt peche ou, men poutèt peche moun ki fè ou mal. Si Jezi ki sove nou, ki Granmèt nou an, ki Kreyatè a, se si li menm te chwazi soufri pou yon lòt moun, ou menm ou pa gen dwa ditou, ditou, ditou pou kenbe fache nan kè ou sou li. Fòk nou padone moun avèk tout kè nou. Epi nou ranplase fache ak yo avèk benediksyon. Fòk nou aprann fè sa. Sa se labaz de levanjil. Labaz de mache avèk Jezi. Nou bezwen repanti e nou bezwen padone moun ki fè nou mal. Depi nou fè sa, franchman, nan lavi nou, n ap gen yon lavi ekstraòdinè. M garanti ou sa. Paske Jezi fidèl. Jezi fidèl. Lè nou swiv gwo kòmandman li yo, li menm l ap fè tout sa l deja pwomès nou yo. Mak chapit 3, vèsè 14 a 15. Li chwazi 12 nan yo pou mache ak li, li rele yo apot, epi li voye yo mache bay mesaj la. Li te bay yo pouvwa pou chase move lespri. Ok, nou tout, si nou rele kretyen, nou tout ki swiv Jezi, nou deja jwenn kòmandman nan men Jezi pou nou chase move lespri. Nou jwenn kòmandman epi nou jwenn pouvwa. Ok, nou pa gen dwa goumen avèk move lespri, paske yo deja detwi, yo deja pèdi batay la sou lakwa. Men kesyon an rete, èske ou menm w ap viv pou tèt pa ou, oubyen èske vrèman ou ap viv pou Jezi? Se sa ki fè detèminasyon, èske move lespri yo ap tande ou. Paske si ou gen Jezi anndan ou, yo ap tande ou byen, yo ap soumèt devan ou, epi yo prale lè ou kòmande yo fè sa. Ann avanse nan lòt sijè. Ok, sa sijè nou sot pase, se Jezi preche e li geri moun ansanm. Ansanm, tout reyinyon nou fè, lè nou bay ansèyman, nou gen dwa jwenn mirak nan mitan nou. M ta renmen sa. Menm nan etid sa, lè m fin bay ansèyman, m ta renmen tande ki bezwen nan nou kounya. An nou priye ansanm pou nou jwenn gerizon, pou nou jwenn mirak Bondye nan mitan nou. Ok, an avan. Jezi te toujou fè tan pou l priye pou kont li ak Papa l. On bon prensip, on bèl abitid Jezi fè, e li se yon egzanp pou nou, fòk nou fè li tou. Nan Lik chapit 5, vèsè 16, epi yon lòt kote nan Lik chapit 22 a vèsè 39, li di nou, Men Jezi wete kò l, li al yon kote ki pa gen moun menm, li t ap lapriyè. Ok, kilè nou menm nou fè sa nan lavi nou? Mwen di sa souvan, nou pa ka sèlman jwenn nouriti espirityèl nou dimanch lè nou legliz. Men chak jou nou bezwen chache prezans Bondye pou kont nou. Chita nan silans pou tande vwa Bondye a, epi fè lapriyè nou pou lòt moun avèk sitiyasyon ki bezwen èd nan lavi nou. Ki lè nou konn fè sa? Èske nou twò okipe pou nou chache lè pou kont nou avèk Bondye? Sa se yon move sitiyasyon nou genyen si nou pa ka mete yon orè, si nou pa ka kenbe reyinyon avèk Bondye chak jou nan lavi nou. Chak jou li enpòtan lè ou leve pou pa sèlman tou antre nan travay, pou tou antre nan fè manje oubyen prepare kò ou, men depi ou leve nan maten oubyen avan ou kouche pou dòmi, fòk ou fè yon reyinyon avèk Bondye. Ou pase nan tèt ou tout sa Bondye ye pou ou, tout delivrans li te fè pou ou, tout verite ou konprann nan Bib la, repase l nan tèt ou, nan kè ou, epi mande Bondye, pale avè m, pale nan kè mwen Senyè, ede m, ede m konprann vwa ou, ede m tande ou Senyè. Li enpòtan anpil pou nou chak, pou chak moun gen yon prensip, yon abitid konsa nan lavi nou. Paske li vle pale avèk chak moun. Li pa sèlman vle pale avèk lidè legliz yo, oubyen pastè, oubyen pwofèt, evanjelize yo, evanjelis yo, men li vle pale avèk tout pitit li yo. Tout ti mouton Bondye dwe tande vwa li. Ok, Jezi te konn fè sa, e nou menm nou dwe fè l tou. N ap kontinye, nou te pran yon vèsè nan Matye chapit 12. Matye 12, vèsè 18, e li di la, Jezi vle kè sansib, li pa bezwen sakrifis bèt ankò. Li pa bezwen sakrifis bèt ankò. Kisa sa vle di pou nou? Paske li te yon jou repo pou Jwif yo, li te kont lalwa Moyiz pou yo keyi grap ble yo. Lalwa a li menm te bon, men li te la pou fè moun konnen, se pa travay jaden yo ase ki fè yo genyen lavi, men se gras Bondye nan lavi yo ki fè yo viv. Jou repo te la pou fè yo sonje bonte Bondye. Yo dwe sonje li e jan li delivre yo anba esklavaj Lejip. Ok, nan sitiyasyon sa a, gen yon direktè lalwa ki gade disip Jezi k ap keyi grap ble yo, paske yo manje, yo grangou. Men direktè lalwa, li di, sa se yon jou repo, ou menm ou pa ka keyi grap ble yo kounya, ou bezwen tann demen pou fè sa. Li menm, li renmen lalwa e li renmen pozisyon li nan legliz la, menm si li poko rele legliz, men li te renmen pozisyon an nan relijyon. E se Jwif yo nan moman sa ki sou tèt relijyon yo, yo pran lalwa pou kondane moun ki inosan. Yo kondane moun ki inosan, moun ki mache avèk Jezi. Jezi di, li pa gen pwoblèm, menm si l jou repo, ou menm ou grangou, ou mèt ale, ou mèt pran kèk ble, menm si lalwa di ou pa ka fè sa. Pran kèk ble epi manje l. Paske Jezi, li te bezwen yon kè sansib, li pa bezwen sakrifis bèt ankò. Ok, move lide yo, yo vante tèt yo. E nan lespri yo, yo ap di, se nou menm sèlman ki li Bib la, epi rès moun yo bezwen swiv. Tankou sa, yo bezwen swiv tout sa nou di, san kesyon. Se konsa move lide yo konn pale. Men se pa konsa Jezi ye. Jezi li menm, li pa t gen pwoblèm pou disip yo keyi grap ble paske li toujou gen kè sansib e li te konnen yo grangou. Pou nou reflechi sou lide sa a, ki lalwa nou menm? Ki lalwa nou genyen nan mitan nou ki la pou kondane moun epi ki pa gen kè sansib ladan l? M espere ke ou ap konprann sitiyasyon Bib la montre nou, m espere ou konprann kesyon an. Ki lalwa ou genyen nan mitan nou ki la pou kondane moun epi ki pa gen kè sansib ladan l? Paske m wè sa souvan, ni nan Ayiti, ni nan Etazini. Paske li nòmal pou lachè nou, pou nou mache nan lògèy. Pou nou panse, a, mwen byen swiv lalwa sa, fòk mwen peze lòt moun pou yo swiv lalwa sa a tou. Men Jezi li menm, li di nou pa gen lalwa de Moyiz ankò, men nou gen lalwa de Sentespri. Sa vle di chak sitiyasyon, li bezwen sajès Sentespri anndan l. Nou pa ka di lalwa, nou pa ka di Bib la, Bib la di ou fè egzakteman yon bagay, epi yon lòt moun bezwen fè egzakteman lòt bagay tou. Paske nou fèt inik, nou gen lòt pozisyon, nou gen lòt wòl nan legliz, nan travay nou an. Imajine, menm jan Pòl ap pale avèk nou nan 1 Korentyen 12, ok, si tout kò a t ap on je, kòman kò a t ap mache? Li pa t posib. Si tout kò a te yon men, kòman l t ap reflechi? Kòman l t ap panse de plan, fè planifikasyon, paske l pa gen yon sèvo? Men an menm tan, nou chak inik, epi Bondye vle pale avèk nou chak on jan ki inik. E la, direktè lalwa yo t ap eseye peze moun yo anba lalwa Moyiz. Men Jezi di, wi, se yon jou repo, men li pa fè anyen paske yo grangou e mwen te fè manje pou yo manje l. Pa gen pwoblèm. Kesyon pou nou mande tèt nou, èske nou menm gen yon lalwa konsa nan kilti nou, epi nan gwoup nou konn mache? Pou mwen, mwen gen de egzanp. Mwen konn tande moun nan legliz nou ap pale de yon jan espesifik pou batize moun. Sa vle di, fòk nou fè batèm egzakteman konsa, konsa, konsa. E si nou pa fè l egzakteman tankou lalwa a di, kounya batèm nan pa fèt vre. Oubyen lòt egzanp la, se yon jan espesifik pou nou fè diven avèk kominyon. Si nou pa gen diven avèk yon pen ki espesifik, ki egzakteman prepare, sa vle di kominyon an gate. Men, dapre egzanp la, Jezi li menm l ap pale de lalwa. E li ban nou yon egzanp, li vle yon kè sansib pito pase sakrifis nan lalwa yo. Pou mwen menm, se toujou plis enpòtans nan kè moun yo pase sa n ap fè nan zafè fizikman. Nan lemonn fizik, sa se yon demonstrasyon ke ki bò nou ka fè kominikasyon youn ak lòt, men Bondye li menm, li toujou ap gade anndan kè nou. Ok, Bondye, Jezi li menm, nan sitiyasyon sa, li gade anndan kè disip li yo, yo pa vle keyi grap la pou kraze lalwa pou yon gwo rezon, men yo sèlman grangou. Ok, si nou bezwen fè batèm, e si nou bezwen pran kominyon, si pen an on jan, oubyen diven on jan, oubyen dlo pou batèm yon jan, ok, li pa yon gwo zafè, men se toujou kè moun. Ki bò kè moun ye? Èske kè moun vle patisipe nan wayòm Bondye? Epi Bondye la nan mitan nou pou li aksepte nou, paske li gen kè sansib. Ok, Jezi toujou gen kè sansib, li pa bezwen sakrifis bèt ankò. Li te kont direktè lalwa yo anpil. Anpil nan levanjil, nou wè egzanp kote Jezi kont direktè lalwa yo. Ann nou avanse, Jezi toujou ap chache moun ak lafwa. M vrèman renmen istwa sa nou jwenn nan Mak chapit 2, vèsè premye a 12. Ok, li t ap preche lakay yon moun, moun te sitèlman rasanble ki fè l pa posib pou antre ankò. M p ap li tout tèks la, men m ap bay rezime de istwa nan Mak chapit 2, vèsè premye a 12. Ok, Jezi t ap preche kay yon moun, moun te sitèlman rasanble ki fè l pa posib pou antre ankò. Te gen kat moun ki pote zanmi yo anlè kay la pou desann li devan Jezi. Zanmi an te paralize e yo te konnen se sèlman Jezi ki geri li. Ok, sa montre nou anpil anpil lafwa nan kat moun sa yo ki pote zanmi yo a. Menm si yo pa t ka antre nan pòt la, yo pa retounen lakay yo avèk tèt yo bese. Men yo di, nou konnen, si nou fè efò, si nou monte sou do kay la, epi n ap fouye yon tou anndan, n ap desann zanmi nou an devan Jezi, nou konnen Jezi pral geri l. E nou menm tou, se konsa nou dwe antre nan lapriyè pou lòt moun. Ok, imajine ou se yon zanmi, ou gen yon zanmi ki nan nesesite. Èske ou menm, mande kesyon, mande tèt ou kesyon sa. Èske ou t ap gen lafwa avèk kat moun sa yo ki pote zanmi yo devan Jezi? Yo fè anpil efò, anpil travay, m panse yo t ap swe anpil. Epi nou menm tou, nou gen chans, nou gen opòtinite pou nou pote zanmi nou an e mete l devan Jezi. Se sa nou rele lapriyè. Ok, nou dwe antre nan lapriyè pou lòt moun avèk gwo lafwa sa a. Nenpòt eta moun yo ye, si nou pote yo devan Jezi ak gwo lafwa, tankou kat moun sa yo, yo kapab delivre. Yo kapab fèt yon dezyèm fwa. Yo kapab devni yon nouvo kreyasyon. Ann nou kwè sa ansanm pou tout vwazinaj nou yo. Ok, anpil moun nou pa priye pou moun yo ki pèdi, paske ou twò panse sou lavi pa ou. Ou twò okipe avèk sa ou bezwen, ou bezwen yon nouvo kay, ou bezwen yon pi gwo jaden, ou bezwen plis kòb nan pòch ou, ou bezwen pi bon manje, ou ap priye Bondye pou tout sa ou bezwen, epi ou bliye panse sou lòt moun. Nou pa gen dwa fè sa. Nou dwe panse plis sou lòt moun pase nou panse sou tèt pa nou. On lòt vèsè pou ankouraje nou nan lafwa, se nan Ansyen Testaman, 2 Kwonik, chapit 16, vèsè 9. Li di nou, Senyè a ap veye tout sa k ap pase sou latè. L ap chache tout kote, tout lemonn, tout peyi. Li pa kite anyen chape pou l ka bay moun ki mete tout konfyans yo nan li fòs ak kouraj. Sa vle di chak jou, chak nwit, Bondye ap chache moun ki mete tout konfyans yo nan li. Yo ap chache ou menm. Èske ou gen konfyans jodi a pou Bondye fè mirak nan lavi nou, nan vwazinaj la, nan legliz nou, nan lekòl nou, nan tout peyi Ayiti? Èske ou gen lafwa pou Bondye delivre Ayiti ankò anba tout chenn peche gang yo ap fè sou li? Nou gen dwa gen gwo lafwa pou Bondye paske pwomès la, pwomès li bay nou la nan 2 Kwonik 16, li di depi li jwenn moun ki gen konfyans nan li, li p ap manke bay yo fòs ak kouraj. Ok, menm jan mwen pa ret nan Ayiti 12 an pase. Mwen pa ret la, mwen pa konnen sa pou m fè. Mwen pa ni pale kreyòl e m pa konnen ki bò pou m jwenn manje. M pa konnen anpil. Men m te parèt paske mwen te gen lafwa nan Bondye. Mwen tande Bondye rele m nan yon zòn, mwen parèt nan kalakou, mwen di, men mwen Bondye, fè yon bagay. E si nou gen lafwa, li ka fè yon gwo bagay nan lavi nou toujou. Paske mwen menm e Madanm Kiki te parèt la, gade ki bò ou ap chita. Ou ap chita anndan yon enstitisyon, yon legliz avèk yon lekòl ki fè anpil bon zèv nan lakou a, anpil bon zèv nan kominote a. Ok, li gen yon gwo bagay basen pou dlo a kapab pataje lè gen sechrès. E li gen yon lekòl ki montre timoun yo yo gen valè, Bondye renmen yo, gen moun ki renmen yo, epi gen yon edikasyon ki vrèman enpòtan pou yo. Tout bagay posib poutèt lafwa. Si m pa t gen lafwa nan sa Bondye ka fè, nou pa t gen okenn konstriksyon konsa, nou pa t gen lekòl pyangilè, bagay konsa pa ta rive jan li te rive. E m pa vle pale se sèlman lafwa pa m, men se anpil lafwa ki soti nan nou menm. Nou menm ki deja la, nou menm ki deja fè legliz, ou deja sanble ansanm, ou ap rele nan zòrèy Bondye. Voye èd pou nou, Senyè. Ede nou nan sa nou bezwen fè. Ede nou nan edikasyon. Ede nou bati kominote a. Se paske ou menm te fè anpil tan avèk lafwa nan lapriyè ki melanje avèk lafwa mwen, avèk lafwa Kiki, epi Bondye li menm li fè nou fè yon sèl, e kounye a nou wè jan li reyalize yon gwo rèv konsa. E m pa vle di li pafè oubyen li tou fin akonpli, paske gen anpil bagay pou nou toujou grandi ladan, men nou vrèman kontan. Nou bezwen felisite Bondye pou tout travay li deja fè pou nou nan Kalakou a. Bondye ap toujou chache moun ki gen lafwa. M ankouraje nou, si ou panse w ap pèdi lafwa nan kèk sikonstans, retounen nan prezans Bondye, retounen nan pawòl Bondye a, pou w kapab remonte ak lafwa ankò. Paske Jezi vle reponn ou. An nou kontinye. Nou gen de sijè yo ki rete. Jezi gen pouvwa pou padone peche. Yon gwo sijè sa ye, li vrèman enpòtan pou nou konprann. Jezi li menm gen pouvwa pou padone peche. Menm avan, panse sa, menm avan li te mouri sou lakwa, avan li te resisite soti nan kavo a. Ok, sitiyasyon sa se nan Mak chapit 2, vèsè 5 a 6, epi vèsè 10 a 11. Ok, menm sitiyasyon kote li te geri moun paralize a. Li te di mesye a peche li yo padone. Direktè lalwa yo te sezi, yo akize Jezi de pale Bondye mal. Pouki, nan vèsè sa yo, direktè lalwa yo sezi e yo akize Jezi de pale Bondye mal? Sa vle di, li di li menm li gen pouvwa, li gen otorite pou padone peche moun, epi direktè lalwa yo konnen se sèl Bondye ki fè sa, sèlman Bondye ki chwazi kiyès ap padone, men Jezi parèt nan mitan moun, li di, men peche ou yo padone. Ok? E Jezi montre yo prèv li genyen otorite sa pou padone moun paske li ka geri moun paralize yo. Sèlman Bondye ka fè sa. Sèlman Bondye ka geri moun ki paralize. Sèlman Bondye kapab padone moun. Ok, se lòt rezon ankò, dapre tout sa nou pale de Jezi se Bondye. Lachè nou ak lemonn nan toujou ap reziste konprann gwosè bonte a, bonte Bondye a. Ki gwo, ki gwo nivo Bondye ye avèk jan li renmen nou, jan li bon pou nou. Ok, li pi gwo pase sa nou konprann. Yo menm te wè Jezi ak pwòp je pa yo, direktè lalwa yo, e yo tande vwa li, e tout sa li te anseye, men yo reziste kwè nan li, paske yo te renmen pozisyon yo. Yo menm, direktè lalwa yo te renmen pozisyon otorite yo genyen nan relijyon pa yo. Yo renmen l twòp. Yo pa t vle soumèt tèt yo anba Kris e repanti devan tout moun. Yo pa t vle sa. Yo pa t vle rekonèt lerè yo te genyen nan doktrin yo. Ok? Direktè lalwa, Farizyen yo, yo tout te sou tèt sinagòg yo. Se yo menm ki anseye tout Bib la nan moman Jezi t ap la. Men yo menm tou, yo menm tou, yo te renmen pozisyon yo genyen nan sosyete e yo pèdi nanm yo pou letènite. Paske yo renmen pozisyon, yo te gen pouvwa ak otorite sou moun ki nan pèp Izrayèl, paske yo te prèt, yo te sèvi nan tanp la, e yo te gen aksè Bib la, e yo renmen pozisyon twòp, epi yo an menm tan yo pèdi nanm yo paske yo pa t vle kwè nan kiyès Jezi ye. M pa ta renmen youn nan nou tonbe nan menm erè sa. Li vrèman enpòtan chak jou, chak lè nan lavi nou, pou nou fè yon kè sensè devan Bondye e nou mande l, Senyè Jezi, èske m gen peche nan lavi mwen? Èske m gen yon lògèy ki monte? Èske mwen renmen pozisyon an plis pase ou menm, Bondye? E nou toujou dwe soumèt tout sa nou genyen sou latè e retounen l bay Bondye. Paske se li menm ki ban nou. Menm prèt yo, nan moman Jezi t ap preche la, direktè lalwa yo, yo pa vle kite pozisyon yo pou yo soumèt anba ansèyman Jezi. Epi yo pèdi nanm yo pou letènite. Ok, dènye sijè. Pou kiyès Jezi te vin sove? Nan Mak chapit 2, vèsè 16 a 17. Yo mande disip li yo, poukisa l ap manje ak pèseptè kontribisyon ansanm ak moun k ap fè sa ki mal yo? Jezi tande sa, li di yo konsa, Mwen pa vin rele moun k ap mache dwat devan Bondye yo, men moun k ap fè sa ki mal yo. Gwo bagay Jezi di la nan Mak chapit 2, vèsè 10, vèsè 16 a 17. Jezi reponn yo e l di, Mwen pa vini pou ou menm ki mache dwat devan Bondye. Men vrèman, èske yo mache dwat devan Bondye? Non. Jezi ap pale yon jan pou fouye nan kè yo, paske nan tèt pa yo, yo panse yo mache dwat devan Bondye. Yo panse yo jis, yo panse yo pa bezwen padon, paske yo ap swiv tout lalwa Moyiz. Men, Jezi di, mwen pa vini pou ou menm ki mache devan lalwa Moyiz. Mwen vini pou moun ki, kòman l di l? Mwen pa vin rele moun k ap mache dwat devan Bondye yo, men moun k ap fè sa ki mal yo. Sa vle di, si nou vle Jezi resevwa nou, nou bezwen rekonèt mwen se yon moun, mwen te yon moun ki fè mal. Mwen te yon moun ki fè mal. Kounye a mwen ka di mwen te yon moun ki fè mal. Men avan avan mwen kòmanse swiv Jezi, avan li vin jwenn mwen, mwen te bezwen dakò avè l pou m deklare a bouch mwen, mwen se yon moun ki fè mal. Ok, mwen konn fè mal, mwen sèlman ka fè mal, e si m pa kite ou Jezi vin sove m, si m pa met konfyans mwen nan ou, sèl sa mwen konn fè, se mal, move bagay. Menm si m eseye renmen moun, m pa kapab, paske Bondye potko anndan mwen. Men depi nou repanti, depi nou vire do bay peche a, epi nou vire jwenn Jezi, se sa ki rele repantans la, se pou nou kite peche, nou di Bondye, wi, nou konn fè mal, kounye a nou vle swiv ou Jezi, ede nou fè sa ki bon. Kounye a nou devni yon nouvo kreyasyon, nou fèt yon dezyèm fwa, e Bondye kòmanse viv anndan nou. Anndan nou. E lè sa a, lè Bondye anndan nou, lè sa a nou ka kòmanse fè sa ki bon, e nou ka vrèman konprann kijan pou nou renmen moun. Epi tou nou ka vrèman padone moun avèk tout kè nou, nou ka renmen moun ki fè nou mal, e tout sa yo vin pi fasil paske Bondye menm ap viv anndan nou. Ok, Jezi toujou ap gade nan kè moun. N ap retounen di sa ankò, anndan kè moun ki fè sa ki mal. Imajine moun ki toujou bwè gòg, ki toujou nan mechanste. Panse sou yon moun konsa. Yon moun ki toujou fè mal. Souvan anndan kè yo, gen yon dezi pou yo kite lavi sa, pou yo kite vye lavi sa. Men yo menm, yo toujou santi yo anba chenn Satan e yo pa gen fòs pou kite move bagay sa yo. Se pou moun konsa Jezi vini e li sove yo. Ok, si Jezi ta parèt nan zòn Kalakou kounya, mwen panse li menm t ap pase plis tan anba nan Kalitis pase li pase tan nan legliz pa nou. Pouki? Paske l sou misyon. Li sou misyon pou l sove moun. Ok, li t ap pase plis tan nan Forêt des Pins, nan chak mache ki pase, nan Gwo Cheval, nan Oriani, lè moun yo sanble an gwo. Jezi t ap pase tan avèk yo pou l ka nan mitan yo, pou l kapab renmen yo, pou l kapab geri yo, e pou l kapab sove yo, pou l vin jwenn li, e pou l kapab bati fanmi li pou letènite. Si Jezi gen kè konsa, nou menm tou, nou dwe gen menm kè, menm prensip Jezi konn fè. Si nou menm, nou poko konn pataje lanmou Kris avèk yon lòt moun, nou fè erè. Paske se yon gwo kòmandman, yon gwo kòmandman pou nou preche levanjil e pou nou fè disip nan tout nasyon. Nou pa ka gen levanjil epi rete avèk bouch fèmen. Nou pa ka gen nouvo lavi, nouvo nesans anndan nou. Nou pa ka gen Bondye anndan nou epi kache tout verite sa. Li pa posib. M ankouraje nou mache avèk lafwa epi pataje tout sa ki gen anndan ou ki soti nan Bondye, paske li vle sèvi avè ou pou delivre lòt moun. Li vle sèvi avè ou pou pataje lanmou li avèk lòt moun ki poko jwenn. An nou gen lafwa konsa, menm jan avèk kat moun ki pote zanmi yo, yo pote l anlè kay la avèk tout fòs yo, e moun nan te geri. Li te jwenn gerizon devan Jezi. An nou gen menm lide pou lòt moun ki poko sove, pou lòt moun ki poko mache avèk nou nan legliz e nan prensip Bondye. Amen. Se dènye sijè nou ap pataje jodi a pou leson 5 nan etid nou. Devwa nou genyen pou lòt semèn, se pou nou li Matye chapit 5, chapit 5, chapit 6 e chapit 7. Epi nan Lik chapit 6, vèsè 20 a 49. Ok, Matye 5 rive chapit 7, e Lik chapit 6, vèsè 20 a 49. Liv Mak, Levanjil Mak, li pa gen pòsyon pa li pou semèn sa. Epi tou, mwen deside pou nou kite liv Jan. N ap kite liv Jan jiskaske nou fini avèk Matye, Mak e Lik. N ap kontinye mache avèk Matye, Mak e Lik jiska li fini. Epi lè nou fini avèk twa sa yo, n ap retounen fè liv Jan poukont li, paske Jan li menm, li pa mache avèk menm lin. Li gen yon lòt jan. Jan se moun ki ekri l, e li gen yon lòt jan li esplike levanjil Jezi pou nou. Ok, sa vle di nan devwa nou p ap jwenn Jan ankò jiskaske nou fini avèk Matye, Mak e Lik. Trè byen, Bondye beni nou. Mwen.